la une madrilène pa janm pale de Vinicius kòm meyè jwè Lig dè Chanpyon, kòm yon moun ki bay Real Lig dè Chanpyon. Le 4 jen, laprès madrilèn ap pale de Mbappé ki pral vin nan Real. Sa vle di ke Mbappé k ap vin nan Real la te plis fè la une, te plis fè hit ke Vinicius ki, entre guillemets, nou kapab di l, Vinicius ki bay Real Lig dè Chanpyon. Ok? Sa vle di ke menm lakay li, kote l ap jwe pi byen an, ebyen, yo pa voye l monte. E se tout sa pou vous dire que le Real Madrid a fait son choix. Ki mayo k vann plis, se mayo Mbappé. E ki mayo k vann pi chè, se mayo Mbappé. Donk, sur le plan marketing, Real Madrid, se Mbappé l mete an avan. E statistik yo pa jwe an favè Vinicius, paske Vinicius se rale yon gwo bak. Si w ap konpare Vinicius 2024-2025 avèk Vinicius 2023-2024, alòske Vinicius t anonse e se li menm ki pral, alò, li pral vin 10 fwa meyè. M pa konn si w sonje sa, Jephte. E lè yo fin bay Ballon d'Or lan, misye te mete tweete ke l pral vin 10 fwa meyè, yo poko pare pou sa l pral fè. Ebyen, Vinicius se bak li fè. Statistik yo la. Sou 10 dènye match Real yo, Vinicius fè 2 gòl, yon pas desiziv. Sou 10 dènye match Real yo. Sa vle di ke Mbappé rete sou yon double devan Villarreal, Mbappé rete sou yon double devan Leganés. E jodi a la, li klè ke pou batay pou tit lan, se Mbappé k ap pote Real. Li klè. E gòl li yo trè desizif, se gòl egalizasyon, se gòl avantaj d'un but. Se pa gòl 3 a 0, 4 0, 5 0, non. Se gòl k ap bay avantaj yon gòl, se gòl k ap bay egalizasyon lè y ap mennen sou Real. Donk, misye ekstrèmeman desizif, epi misye kòmanse reponn dans les grands rendez-vous. Se vre l pase akote devan Atlético de Madrid lan Lig dè Chanpyon an, men li pwovoke yon penalti ke Vinicius pral rate. Epi Mbappé tou, devan Atlético de Madrid an chanpyona, li fè gòl. Devan Barcelone an chanpyona, li fè gòl. Sa vle di ke misye kòmanse reponn dans les grands rendez-vous. E pa bliye ke se premyè sezon ni. Pa bliye tou se kòmsi m ta di w li bezwen tan d'adaptasyon. E tout sa jwe an favè, e tout sa ta sipoze jwe an favè Vinicius, men non, se an favè Mbappé ke l jwe. Alò, Mbappé ki sou wout bat yon rekò vieux de 32 ans, ok? E jwè ki fè plis gòl sou koulè Real Madrid dès sa première saison. Konprann byen estatistik la. Jwè Real ki fè plis gòl pou Real nan premye sezon l ap jwe pou Real. Ok? M pral bay klasman an. E nimewo 1, se Ivan Zamorano. Zamorano fè 37 gòl nan premyè sezon li aprè 45 match tout konpetisyon konfondi. Nimewo 2 se Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo fè 33 gòl nan 35 match ke l jwe pou premyè sezon li tout konpetisyon konfondi avèk Real Madrid. Nimewo 3, e Mbappé ap fini nimewo 1. M pral bay rezon. Nimewo 3 se Kylian Mbappé avèk 33 gòl nan 45 match. Real Madrid rete plis ke yon dizèn de match si Real rive lwen nan tout konpetisyon yo. Eksplikasyon. Real Madrid rete demi final retou Koup di Wa. Si l kalifye, li pral jwe final Koup di Wa, sa fè 2 match. Real Madrid rete nan Liga a, li rete 8 joune, si memwa m pa fè m defo. 8 ou 9 joune, m pa vle di nenpòtekwa. Donk ann di 8 joune. Sa ba w 10 match. E si Real Madrid rive lwen nan Lig dè Chanpyon an, ce qui est très probable, li rete 2 match an kar de final, sa fè 12 match. Li rete 2 match nan demi final, sa fè 14 match. Li rete yon match nan final, sa fè 15 match. Men mwen byen di, si tout fwa Real Madrid rive lwen nan tout konpetisyon yo. O gran maksimòm, Real rete 15 ou 16 match pou l jwe. Pou sezon fini, gran maksimòm. Donk, Mbappé gentan gen 33 gòl, Mbappé dèyè Zamorano pou 4 gòl. E li ex aequo avèk Cristiano Ronaldo. Donk, on voit mal kòman Mbappé pa ta ka bat rekò sa. Donk, nimewo 1, Zamorano, 37 gòl nan 45 match. Nimewo 2, Cristiano Ronaldo, 33 gòl nan 35 match. Nimewo 3, Kylian Mbappé, 33 gòl nan 45 match. Nimewo 4, Van Nistelrooy, 33 gòl nan 47 match. Nimewo 5, Luis Nazario de Lima, R9, Ronaldo Nazario, 30 gòl nan 44 match. Nimewo 6, se Hugo Sanchez, 29 gòl nan 49 match. Vwala, e sa se klasman jwè ki fè plis gòl sou koulè Real Madrid nan premyè sezon yo.